avoka misye kite misye pou kò l. Misye te sipoze pran 3 zan prizon, fòk li te peye m kwè prè de 200 000 dola ameriken a Johnson Napoléon, epi fòk li te peye pou plizyè jèn al aprann jounalis. Se te sa ki te santans misye. Men gen koze ke mwen pa tankou misye, gen dosye ke m p ap detaye la, paske pa gen moun ki fèt avèk lajan. Kisa ki vin pase? Kisa ki vin pase? Misye pa gen mwayen pou l peye Johnson Napoléon difamasyon sa ke l fè sou li a. Avoka misye bay misye do, misye pa gen mwayen vrèman pou l peye tout sa e yo ta pral, lè misye fin pran prizon, yo t ap bak misye nan peyi l, li t ap pèdi nasyonalite kanadyèn li an. Ebyen kisa ki vin pase? Avoka.